Bon, nan videyo sa, m pral ba nou yon teknik ke n ka itilize pou n fè 1000 dola, 2000, 500, 200, 100 dola, sa, tout bagay la se depann de ki travay ou menm ou fè, ki jan ou travay. Ok. Bon, se yon teknik trè senp ke m itilize pou m ka fè kòb sa. Kijan si nou prale sou Google My Business. Google My Business. Bon, pou moun ki pa konnen kisa ki Google My Business lan, m pral montre nou bagay. Pa egzanp, si n ap chèche sou Google mo restoran, ou antre sou Google, wè, li montre w tout kote ki gen restoran yo nèt. Pa egzanp, men, yon moun ki gen yon restoran oubyen kenpòt biznis lan, pa egzanp, men, kijan li menm li fè sou Google, se pa yon bagay ki fèt otomatik, se pa pa maji, se yon moun menm jan avè m, yon moun menm jan avè w, ki kreye yon kont, ki mete l sou Google. E kont sa li menm, li rele Google My Business. Se, w ale sou Google My Business, epi gon pwosesis ke w fè pou w anrejistre biznis sa sou Google My Business. Epi, lè moun nan al sou Google, li chwazi, swa l ekri non restoran, oubyen li ekri kenpòt restoran, epi moun nan ap parèt nan tout lis restoran. M pral montre w yon travay m te fè pou yon moun. Yon moun sa rele ankò. M pa fin chonje non. Se yon travay m fè pou yon moun. M bliye non moun nan. M pral eseye chèche l avèk yon mo kle pou m wè. Bon, pa grav, m bliye non moun nan. Bon, jan m ap di nou an, nou gentan konprann sa m vle di nou an, paske gen de biznis ki bezwen sou Google tou pou l parèt lan lis jan w wè lòt biznis sa yo parèt lan, pou yon lè yon moun ap chèche l pou l ka tou jwenn li, menm jan w wè tankou sa yo parèt lan la, tout sa yo, menm jan w wè tout sa yo nèt parèt lan. E konsa gen moun ki bezwen pou biznis li menm li parèt sou Google. Bon, teknik m ap ba nou an tou, sa n ap fè, n ap soti nan lari, lè nou wè gen biznis ki ouvè, ou ki fèk ouvè, oubyen kenpòt biznis lan, m pa konnen si n ap viv Chili, n ap viv o Brezil, n ap viv nan lòt peyi, m panse ke peyi sa yo yon ti jan mwens sou Google ke Kanada, e moun sa yo tou, kòm y ap, e teknoloji ap avanse pou yo tou, m panse ke y ap bezwen sou Google, epi sa w ap fè, w ap ekri non biznis sa, an apre, sa w ap fè, lè w fin ekri tout non biznis yo, mache w mache, ou jwenn tèl biznis, ou ekri non l, ou wè tèl biznis, ou ekri non l, ou ekri nimewo telefòn li, ou pran yon gwoup enfòmasyon. An apre, sa w parèt ou fè, epi w annik ekri non biznis lan, ou fin ekri non biznis lan, si w wè biznis sa li menm, li pa moute sou Google, sa w ap fè kounye a, w ap kontakte moun nan, epi w ap di l konsa, w ap anrejistre l sou Google, e ou ka menm montre moun nan kijan l ap parèt, l ap parèt menm jan w wè sa yo la, l ap parèt nan gwoup bagay, si se kwafi l fè, l ap parèt nan gwoup kwafi yo, epi l ap pi fasil pou moun nan tou, paske lè yon moun chwazi ekri salon kwafi, pa egzanp, sou Google, li jwenn yon lis salon kwafi, epi l ap jis chwazi sa l bezwen, yon pakèt biznis ki bezwen sa. Men kounye a fò w aprann kijan pou mete moun nan sou biznis sa. Nan videyo sa, m p ap gen tan paske m pa vle fè videyo sa rapid. Men, m ap ban nou yon devwa. Konsidere sa kòm yon devwa. Nou prale sou YouTube, n ap mete kòman kreye yon kont Google My Business. Epi w ap wè yon lis videyo, yon lis videyo ki montre w kijan pou fè l. Mwen menm tou, lè m aprann fè l, se sou YouTube ke m te antre, m ekri Google My Business, epi m jwenn yon pakèt videyo ki montre m kijan pou m kreye kont sa. Se yon bagay k ap pran w 7 minit, k ap pran w 10 minit, k ap pran w 9 minit pou fè l. Se yon bagay ki trè fasil ke l ye. Se jis ke yon kont ou kreye, kèlke enfòmasyon siplemantè ou mete, epi si w gen kèlke videyo ou fè l, oubyen w mande moun biznis lan videyo pou mete l. Ou ka touche 100 dola, ou ka touche 50 dola nan men moun nan, se ou k ap fè pou. Epi tou, lè yon mwa, pa egzanp, Ou chèche, ou ka jwenn, si w jwenn 10 kliyan a 100 dola, ou gentan gen 1000 dola. Si w jwenn 10 kliyan tou, ou fè l pou yo, pou l ka pi fasil pou yo, ou fè l a 50 dola, ou gentan lan 500 dola tou. Epi ou ka jwenn plis ke 10 kliyan, menm kliyan sa yo ka ba w lòt kliyan. Sa se yon teknik ke m pa itilize l ankò non, paske m okipe, m gon pakèt lòt bagay m ap fè. Men, lè m te bezwen, lè m bezwen fè ti kòb mwen, bagay sa yo, m konn soti epi ou wè gen de biznis ki fèk ouvè, ou pran foto, ou pran non, epi ou ale sou Google, bagay sa yo, ou gade, lè w wè biznis lan pa moute la, epi w al pale a moun nan, ou di konsa, tout moun ta renmen pou biznis yo sou Google pou yo ka parèt pi fasil paske teknoloji a avanse. Bon, m ta renmen like video sa, pataje l, e si w renmen video sa, si w bezwen plis video toujou, pa bliye mande m video, epi pataje video sa lan gwoup yo, epi pataje l avè m, pa gade video sa yo pou ou sèlman. Si w pa konnen m, se premye fwa w ap wè video m, m gon pakèt video ke m fè, ou ka antre nan chèn YouTube mwen an, oubyen ou ka ale sou paj Facebook mwen, w ap wè yon pakèt video ke m fè. Bon, bòn jounen. Tchaw!